Estás viendo Telecanal 28, televisión a tu medida. Los conceptos emitidos en el siguiente programa son de la exclusiva responsabilidad de sus productores. Telecanal 28 no se hace responsable de los mismos. El siguiente programa es clasificación B para mayores de 14 años. Hola amigos, ¿qué tal? Eric On TV ya está al aire. Un programa muy divertido, con entrevistas, historias reales, videos de aquí, de allá y de todo el mundo. Además, consejos, tips y mucho, muchísimo más. Sintonízalo este y todos los sábados a las 11 de la noche, solo por Eric On TV. The best is yet to come. Una familia sin Cristo es un cuerpo sin alma y es un barco a la deriva. Después de Dios, tu familia es lo más importante. Lo más valioso que jamás podrás tener. Ama a tu familia de principio a fin, sin medida. Es el seno espiritual donde se fomentan las costumbres y las creencias que irán siempre contigo. Porque donde quiera que vayas, siempre serás parte de ella. Y recuerda que es hermoso tener una familia en Cristo Jesús. Esa familia es la que va para el cielo. Somos Laboratorio Clínico Beltré Rojas. Desde más de 25 años cumplimos con la función vital en el cuidado de tu salud. En nuestro laboratorio puedes realizarte tus análisis clínicos en general. Somos un personal confiable, responsable y empático. Estamos ubicados en la calle Pablo Neruda, número 5, justo detrás del teleférico en Los Tres Brazos, con el teléfono 809-388-0003. Laboratorio Clínico Beltré Rojas, tu salud es nuestra prioridad. Nou konn sa k pase, m pa konn ki show nou pral gad la non, men mwen m gentan cho la. Avèk Eric One TV Show. One wi sa vle di 1, pa 1 2, Eric li ye. Baw! Ti bagay komik. Eso! Bueno, estamos en la avenida Charles de Gaulle, Santo Domingo Este, en Telecanal 28. Es ahí que está saliendo sábado tras sábado este programa Eric on TV Show, es su programa sociocultural. Bueno, como de costumbre, empezamos con la frase lema del programa Eric on TV Show. Esa frase se dice así: Pour mériter l'estime, il ne suffit pas avoir fait de grandes choses, il suffit seulement de les avoir tentées. Bueno, gracias una vez más, damos a Dios porque estamos de vuelta en su smartphone, en su tablet, como en su computadora. Bueno, Eric on TV Show, se yon pwogram sosyo-kiltirèl ki fèt pou veyikile kilti ayisyen e kòman isit nan Sendomeng. Bueno, como de costumbre, bueno, estamos recibiendo artista, bon, artista, guionista, camarógrafo, policía, etcétera, etcétera. Nou resevwa tout tip de moun nan emisyon sa. E, bon, e n ap raple w tou emisyon sa li menm li patwone pa Laboratwa Bertré Rojas, epi avèk Église du Christ ki nan Los Tres Brazos. Se moun sa k ap mache avè nou. Si yon moun ta vle mache avè nou, rele nou e kontakte nou sou tout rezo sosyo yo pou ba nou piblisite. E paske nou menm nou pa yon pwogram sèlman ki soti sou rezo sosyo, nou nan twa televizyon, Telecable Dominicano, Exitovision y Telecanal 28 ki se kanal mwen la. Bueno, jodi a nou pral resevwa yon gwo atis, yon pwodiktè, kameraman, etsetera, etsetera. E se avèk anpil plezi ke nou resevwa yon gran zanmi la, yon gran aktè. E mesye, ki non w souple? Bon, pou ekri non m, fòk ou ta gen yon feyè. Bon, pran yon feyè, ou ekri non. Paske non an, se Titus Jean. Jean. Destin. Destin. Sagesse. Sagesse. Ay, papa, ou gon pil non. Antouka, nou la, papa. Wè, kijan nou ye menm? Ebyen, nou la n ap penpennen, jan moun yo di a. Konn lè w al nan jaden an, wè, wè. Ou te gentan pran rekòt la. Wè, wè, se nan ti pase men w ye. Ou oblije rete rete w konsa, sa w jwenn nan w pran, si w pa jwenn tou. Sa se pawòl granmoun. A wè, a wè. Ok, Ti Sis, konprann? Ok. Ou pase wè nou nan emisyon an, bon, ou konnen, e, kòman, e, show sa, kòman, e, se yon show ki fèt, e, pou pwomouvwa kilti nou isit, e, nan Sendomeng. Kijan w santi w nan emisyon an? Bon, e, emisyon sa, m pran twòp reta. Sa se vre. Pou m te pase la. Men kòm kay la, lè kay lakay ou se kay ou, ou antre ladan l nenpòt lè. Wè, wè, wè. Men, e, reta a, nou konnen kòman. Lè w pa lakay ou, w ap viv aletranje, tan an pa fasil. Wè, wè, wè. Lè w resi jwenn ti tan an, bon, ou oblije pou fè 50 000 bagay nan yon jounen. Wi, wi, sa se. Konbyen w ye? On sèl, wi. Ou menm se on sèl. Sa vle di, gen bagay k ap gentan fèt, gen k p ap gentan fèt. Men emisyon sa se yon emisyon m tèlman renmen, anfen. Paske se pa fasil pou nou jwenn Ayisyen ki gen bon tèt, paske tout Ayisyen fou. Wè, Ayisyen fou nan peyi sa. Mizè fè tout Ayisyen fou. Se pa fou yo ta fou. Imajine w, lakay ou ap rejte w. Isi. Isit menm m pa vle wè w. Pa vle wè w. Kouman imigrasyon dèyè w. Imigrasyon, imigrasyon m gon pwoblèm avè l. Yo gon lèt yo pa met nan imigrasyon. H la. H la. Yo te sipoze met H la pou yo te fè imigrasyon ayisyen. Definitivman se pou ayisyen sèlman li gen lè fèt. Yo sèlman mete DG ki bagay? DGM. DGM. Sa vle di yo te sipoze mete DGMH. Tèt chaje menn. Paske se sèl ti pwoblèm sa m gen. Si m ta nan lari, m ta ilegal, yon imigrasyon di m li pral, fò l ta di m pouki. Paske m pa wè nan kepi an gen H la, pa pou mwen. La kite sa a, pou lòt emisyon. M degaje w. Wè, Ti Sis, e, kouman, depi kilè menm, kouman w ap viv pa bò isit? Ou nan tè a menm? Bon. Isit, si peyi a te ban nou jarèt, m te yon nèg ki te kasi dominiken, jan moun yo di la. M te prèske, prèske dominiken. Paske m isit depi an 98. Oh, sa fè lontan, wè, wè. E m ap fè ale retou, men pafwa tou m konn fè prè de 3 zan, m pa desann. Ok, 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 ok. Men, pa rapò avèk manman m ki laba, m pa oblije fè tout tan sa yo ankò. Ok. Men, madanm isit, pitit isit, bon, pitit menm, gen timoun ki gen 17 an isit. Ah wè, oh, oh, gwo timoun. Konprann? Wè, wè. Sa vle di, men sa pa pou di w se yon bagay ki vini, se paske yon nèg vle rete Sendomeng. Men lakay, kisa l pral ofri w? Sa ka pi mal, mil fwa pi mal. Konprann? Anyen menm. Sa vle di, gen de bagay lè w panse l, li fè w mal. Wè, wè. Men w pa oblije kriye, w oblije ri. E sa k fè m di w, tout Ayisyen fou. Sa k fè l mal la, se ri l ri. Li pa oblije kriye. Konprann? Wè, men. Bon, kouman, nou, kouman? Nou konnen, bon, nou pa konnen kouman, ok, kouman, depi lè w isit la, e kouman, jiska jounen jodi a, kouman, si w sibi, kouman, imilyasyon, bagay, kouman, bagay rasis, m pa konnen, ou konprann, si yo maltrete w nan sans sa. Bon! E, mwen pa yon moun ki sibi isit. Paske m se yon moun ki viv, m kapab di w apa, m pa antre, m pa al nan disko, m pa konn bwè, m pa konn fimen. Sa vle di, m pa nan rive nan yon kote pou moun ta ban m imilyasyon. Se travay mwen, a lakay mwen. Sa vle di, mwen wè moun ki pran imilyasyon, sa konn fè m mal kèk fwa. Men pafwa se moun nan. Sa vle di, ou gen, li gen dwa fè w mal epi ou ba l pase. Men m pa jwenn anyen ki fè m, kòmsi ki moun ki ban m imilyasyon nan isit, non. Sa vle di, tout moun ki wè m, se, bon, non pa m isit kote yo rele m. Yo rele m Juan. Paske tout moun konn Jean, moun nan pa pral nan Jean, li tou di Juan. Sa vle di, bò lakay mwen se Juan tout moun konnen. E tout lè m ap soti yon kote, tout moun ap di, poukisa w ap soti, bagay sesi, sela ba. Sa vle di tout moun renmen m. Wè, wè, wè. Nan ou fè respè w, se konsa, se konsa bagay la ye, ou konprann? Wè. Isi, kouman, si yon moun vini, ou vin chache pwoblèm, w ap jwenn pwoblèm. Men se de pou w respekte tèt ou. Tèt ou e respekte w tou. Moun nan ap ba w respè, men si w pa respekte tèt ou. Wè, wè, se sa. Sa se vre, wè. Wè. Bon, nou prale vire nan domèn pa w la, nan domèn ki se sinema. Sinema. E kouman, depi kilè, kouman depi kilè menm, kouman pasyon sa a e kouman devlope lakay ou menm? Bon, e sinematografik, m se yonn, kòman m ta di w, ki leve avè l nan san m. Men parapò a kote m sòti, sa pa t pèmèt mwen pou m te devlope l bonè. Ok, ok. Men m se yon moun, bò lakay mwen yo toujou di, a, se yon jistans ou ye. Toujou depi m parèt yon kote, tout moun, m kreye yon bagay, m kreye yon anbyans pou m fè w ri. E di m pa ka rive yon kote, m mèt rive nan lanmò si m vle m ap fè w ri. Ou te mèt t ap kriye, m ka fè w ri si m vle. Sa vle di, e lè m vin rive isit, an 2015, m te toujou konn fè foto, m te toujou konn kenbe kamera, men m pa t vrèman nan sinema. Ok, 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 ok. Lè m vin rankontre avèk big patnè m, konpè m, ou konn se yon nèg nou pa ka byen, nou pa ka ènmi tou, ki se Félix Ten Flow. Félix Ten Jean, Félix Ten Flow. Félix Ten Flow, mwen m pa, m retire Jean an, paske misye pa ka gen, m gen Jean nan non m pou l gen Jean nan non l tou. Sa a bèl. Ou konprann? Misye vin di m, a, e, monchè sa w wè, si nou ta fè sa konsa, e, pou n ta fè yon sosye. Wè, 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 wè. M te wè li te nesesè pou n met tèt nou ansanm, pou n fè yon bagay. Epi, se yon nèg tou, pandan m lakay mwen m ap panse, epi li menm li lakay li, menm sa m ap panse an, se li menm tou l ap panse. Paske m konn rele l pou m di l, a, konpè w konnen tèl bagay, li di, o, sa k pase misye la a? Kouman menm sa m ap panse a, se li menm ou panse? M di wi, paske nou konekte. Sa bèl anpil. Epi, lè misye vin di m, n ap fòme yon pwodiksyon, nou vini nou met tèt ansanm, nou fòme Flo Production. Se la a nou kòmanse ap fè ti bagay, n ap mache, n ap mache pou jis nou rive kote w wè nou rive la a. E m poko jwenn anyen ki ban m yon degoutans. Alò m pa konn pou li. Wè, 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 wè. Ok, ok, ok. Ou konprann? Men se yon nèg ki senp. Sèlman si l di w non, non. Si l di w wi, wi. Men mwen se konsa m ye tou. Si w wè m di w m p ap fè sa a, m p ap fè l, m fini. E se konsa m vin antre nan sinema, epi ou wè mwen ap bay sèvis konsa jan w wè n ye la. Wè. Men kòman e ou te rankontre Flo menm? Kijan rankont la te ye menm? Bon, rankont lan pa t yon rankont ki te difisil. Pafwa lè m antre nan lakou, m al kot yon moun. Men, m pa bezwen konnen moun ki te sou kote yo, se pa kote yo m t ale, m rive m al pale avèk yon moun. Lè m antre nan Mendoza, mwen al tire yon foto pou yon moun. Epi misye t ap viv pou kont li. Epi mwen wè misye, mwen salye l, li salye m tou. Epi li di m, e ou se fotograf? M di wi. Li di a, monchè m gen lontan m ap goumen, e bon mwen m se yon pwodiktè, m konn pwodui, e m ap aprann tou. M di kèt, ou se yon pwodiktè, w ap aprann. Men mwen menm m se yon fotograf senp. Lè sa, m te gen yon semi kamera nan men m, pa t yon kamera pwofesyonèl. Ok, ok, ok. Li al di m, men sa w panse si n ta fè sa konsa, m di o, men se yon bèl ide. Paske l pa fasil pou jwenn Ayisyen met tèt li avèk Ayisyen pou yo fè yon bagay. Men se nou menm ankò k fè tèt nou ap soufri. Konprann? Epi m di l non, nou p ap gen pwoblèm. Nou kòmanse nan fè foto, li jwenn moun, li rele m, mwen jwenn moun, mwen rele l, epi nou kòmanse sòti, n ap fè bagay yo jan w wè n ap fè l la. Men se pa t yon bagay ki te fasil, ki te difisil pou nou, m te toujou konn wè l. Men jou pou nou pale a, yon sèl jou a nou konekte. Konprann? Paske se yon nèg ki renmen dòmi tou. Non, m konn sa. Ou gen dòmi long li ye. Se yon nèg ki renmen dòmi, depi ou wè l dòmi la, l tou mouri. Ou konn ka pran kouman, madanm ni pitit ni kamera. Ah, ou mèt pran tout bagay. Nou mèt dòmi, n ap dòmi. Wè men, epi, e sou ki, kouman premye pwojè nou te patisipe ansanm? Ki premye bon bagay nou te fè ansanm? Bon, premye pwojè nou te bati, se te yon fim ki te rele Konsyans. Ok, ok. Men nou gen yon gwoup nou te fòme ki rele Enpak Pozitif. Ok. Enpak Pozitif se yon gwoup, se yon asosyasyon m tèlman renmen paske m pap di m te, paske pwojè yo la. Ok, ok. Se moun ki pa genyen. Nou fè yon fim e l te pote fwi, malgre nou pa t gen materyo. M panse si e nan moman sa la koulye a nou te fè yon fim, e monchè, nou pa di nou t ap premye, men nou pa t ka lwen de dezyèm a twazyèm. Ou konprann sa m di w lan? Ebyen, nou te pase mizè, nou pase mizè, nou fè fim nan kanmenm. Men ou konnen, lè w pa gen nan men w, tout sa w fè l mèt bon, li ret la. Men lè moun nan gen nan men l, sa l fè a mèt pa bon, li pase ale. Se konsa nou te kòmanse, nou te kòmanse pa konsyans. E nou toujou ap panse pou piblik la. E lè w, konsyans lan vle di anpil bagay. Wè, wè, wè. E li te gen anpil moun ladan l tou. M pa konn si w wè fim sa deja. Non, m poko wè l non. A, ou konprann? Flo poko janm moutre m li anba. Eben, se kèk zoklo pou ba li pou fè l moutre w fim nan, paske fim nan la. Flo, ou dwe m tande, aba, ou dwe m tande, ou sere m bay. Wi, fim nan la. A, ou konprann? E m di m wè ti sketch li fè, ou konprann, e kouman, e kouman, e kouman ti kourtmetraj bagay kretyen yo, ou konprann, ap preche levanjil, bagay sa yo. Non, bon, sa aprè nou fin fè konsyans. Bagay sa m poko janm wè. Aprè nou fin fè konsyans, epi nou chita n ap pale, li di m, kèt, sa w panse si n ta kòmanse fè epizòd? Ok, ok, ok. Nou di l epizòd, m pa t konn bagay sa yo. Wè, wè, wè. E sa, grenn foto m te konn mache fè. Li di m, bon, n ap fè yon bagay. E lè n soti, premye sa nou pral fè pou n lage, pou n lage sou rezo sosyo, se te yon bagay nou te fè tankou, kòman l te rele a menm nan, m bliye, m bliye non, m bliye non pwodui a. Jènjan, yon jènjan, yon bagay konsa. Koulye a, lè mwen menm, se mwen ki te vòlè telefòn nan, Flo li menm se li ki te jènjan an. Pandan m fin pran telefòn nan, lè fi a ap kriye, li jwenn a misye l ap di l bagay, li di l, o, se mwen menm wi ki te pran telefòn nan. Lè fi a di, an se ou ki te pran telefòn mwen an? Epi se konsa, istwa a pase. Epi l pase, l pase pou bon. Ok. Epi konsa nou kontinye, nou vin fè Dios es bueno, sa se an espanyòl nou te fè l. Nou fè pak 1, nou fè pak 2. Koulye a lè nou vin fè ankò plizyè bagay. Jis nou vin arive nou fè tribilasyon avèg la. Avèg la, wè. Ok, pandan mwen sonje tribilasyon avèg la, kouman nou prèske pral pran premye poz la la. Bon, e kouman, e ok, e kouman tribilasyon avèg la, kouman nou pral pale de sa an gwo e an laj. Sa se youn nan feyton ki make chanèl Flo a anpil, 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 ou konprann? Kouman ki ba li anpil push, anpil bagay men. Wi. Kouman tribilasyon avèg la men. Ou konprann? Men kouman, e ki bò ide sa te soti menm? Kouman tribilasyon avèg la, ki bò l te soti menm? A bon. Ide tribilasyon avèg la, pa t yon ide ki te rive pou l te fè tout eko sa a. Men l rive l fè tout eko a, m di Bondye mèsi. Mèsi, wè, wè. Se pandan mwen avèk Flo n ap pale, mwen di Flo, sa w panse si n ta fè yon ti bagay komedyen? Li di m kòman? M di l, m ap avèg, w ap mennen m, w ap rive yon kote, y ap ban w manje, m ap pran sant manje a, w p ap ban m. Li di m, li vin di, lè m di w a, Flo, poukisa ou ap manje manje a, ou pa ban m bagay sa yo, ou mechan anpil. Men se konsa n ap pale, istwa. Epi, lè li menm tou, m di l, lè ou fin deplase, pandan ou pa ban m nan manje, w ap deplase avè m. Lè m rive yon kote, w ap kite m frape. Epi, lè m di w, o, Flo, poukisa w kite m frape? W ap di m, lè m t ap manje manje a, w te pran sant lan. Sa k fè w pa t ka pran sant sa w pral frape a tou? Epi, feyton sa tèlman fè eko, fò Flo vini l remoderize li, li mete anpil lòt bagay ladan l, epi, monchè, anfen, mwen m te ba l yon senp istwa, li fè l fè yon bagay ki ekstraòdinè. Yo, e li bay li mwen, konprann gen 17 35. Yep. Youn, ok, ankò, ankò. Non, yeah. L ale? Wi, l ale, wi. Ok, l parèt, ok. Non, yeah. Pou l wouj. Li wouj, wi. Vin, non, grabal. Ale, m peze l ankò. Yes. Ok. Ok, la m pral pran poz la men. Yeah, ebyen, bon, yeah, nou pral pran poz la epi, kouman, kounya, lè n tounen kounya, nou pral pale de tribilasyon avèg la, kouman ki se youn nan feyton ki fè anpil, anpil, anpil pale de li. Wè. Mwen pa bò isit men. Nou pran, ou pran e se youn nan feyton tou ki pèmèt mwen dekouvri Titus nan yon lòt, kouman? Nan yon lòt dimansyon. Sa se, sa se. Non, paske, Titus li menm, m pa konn kòman l te fè pou l te arive avèg. M pa konn si l te avèg deja ou si l te fèt tou avèg, m pa konnen. E sèlman, imedyatman ke yo di l, kamera epi l tou avèg. Avèg. Ou mèt ap pale, sèlman l tande, men l pa wè. Ebyen ok. E mezanmi, rete la epi kontinye pataje emisyon an. Epi n ap tounen nan yon ti tan ki pa twò long. E Konn TV Show se emisyon ki fèt pou ou, e pou veyikile e kouman kilti nou isit nan Sendomeng. E kèlkeswa kote w ap gade nou, nimewo telefòn nou, e kouman sou tout rezo sosyo nou yo, ou ka kontakte nou pou ba nou piblisite, jan w vle ede nou nan sans pa w. N ap tounen, rete la. Woy! Gad bagay, gad bagay, gad bagay! Gade, tonnè boule m, m ap sèmante. Ou menm k ap gade m la, ou wè sa k make a? Eric on TV Show. Eric on TV Show. Se sèl show k cho nan kraze m. Chak samdi, m pa gen lè. Tonnè fann mwen m p ap doulè a. Rete branche, chak samdi, al swiv Eric on TV Show. Èske w konprann? Se mwen menm Djelere pitit lòt k di w show k pi cho a se Eric on TV Show. M pale w wi. Pa fè m fè sèman plis non. Lò ay boule m pa kite m sèmante. M fin pale wi. Una familia con propósito es. La que alaba a Dios y permanece en oración. Y busca la intimidad con Dios día y noche. La que prefiere obedecer a Dios antes que a los hombres. Las que se aman y se respetan mutuamente. Somos esa familia. Somos Laboratorio Clínico Beltré Rojas. Desde más de 25 años cumplimos con la función vital en el cuidado de tu salud. En nuestro laboratorio puedes realizarte tus análisis clínicos en general. Somos un personal confiable, responsable y empático. Estamos ubicados en la calle Pablo Neruda, número 5, justo detrás del teleférico en Los Tres Brazos, con el teléfono 809 388 0003. Laboratorio Clínico Beltré Rojas. Tu salud es nuestra prioridad. La cultura y lo social son los ejes centrales de los pueblos. Vívelos a través del programa sociocultural Eric on TV Show, todos los sábados por Telecanal 28. Nou tounen nan emisyon Eric on TV Show, emisyon pa w la. Ebyen, n ap raple w ke emisyon sa li menm, li patwone pa laboratwa Beltré Rojas, epi avèk Legliz de Kris ki nan Los Tres Brazos. Bon, envite nou la, se yon aktè pwofesyonèl. Jodi a, nou tounen, bon, nou retounen avè l sou sèt la. Nou pral pale de Tribilasyon avèg la, ki se yon feyton ke ou menm ou kapab al chache sou chanèl Flo Production an, Flo Film. Flo Film. E Titus, e nan wòl avèg la, kijan w santi w devan yon kamera epi kouman je w bouche, yon linèt nwa nan je w, epi ou konprann, epi se moun k ap mennen w. Kijan w santi w nan moman sa yo? Èske w santi w, kouman, èske w santi w avèg vre, vrèman, ou konprann, nan tout sans mo a? Bon, se pa yon bagay ki fasil. Lè w pa yon bagay, epi pou w oblije mete w ladan l. Men, gen yon bagay. Lè w pa renmen yon bagay, ou p ap ka fè l. Men imedyatman ke ou renmen yon bagay, pa gen sa w p ap fè ladan l. Imedyatman ke, e pa mwen menm. Wè, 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 avèg la. Imedyatman ke Titus li menm, li pral o sèn, li tou avèg. E sa, pa kont, ou gen dwa fè nenpòt sa w ap fè la, e kòmsi m ta di w li pa wè w. Li pa wè. Menm lè l ap gade w, li fokis sèlman sou sa l pral fè a. E se sa k pral fè yon aktè. Ok, ok, ok. Keseswa aktè, yo ba w jwe yon wòl. Pa al konprann ou wè yon moun ap pase pou ou nan moun nan. Pran sans sa yo pral ba w jwe a. Mete w an li menm. Ok. Wè si w ap jwe yon wòl, epi w mete w nan lòt bagay, sa w ap fè a p ap bon. Si yo di w se bèbè, imedyatman ke yo di w bèbè, ou tou bèbè. Wè, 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 wè. Nenpòt sa w pral fè a pandan w chita, ou tou bèbè, ou bèbè nèt. Se sa k pou fè yon aktè. Men si tankou, lè yo te di m pral fè avèg, ou pral avèg wi. Epi m pran san m pou m ap gade tout moun, nòmal. M p ap ka jwe. Tout moun. Sa vle di, sèvo w, espri w sipoze avèg. Wè, ou konprann, adapte avèk avèg la. Avèk avèg la. Wè, wè. Ou konprann? Se menm jan lè ou pral jwe yon wòl, egzanp, ou se yon gang. Wè, wè. Ou se yon gangstè. Men si ou timid. Non. Ou p ap ka fè l. Ou si, yon gang, li sipoze awogan. Tèlke Flo lè l ap jwe, wè kòman li hot. Wè, wè, gang yo, wè, wè. Li di se sa l ka jwe. Men Bondye fè yon bagay pou nou, nou jwe. Ou, tout wòl, tout wòl, tout wòl yo. Tout bagay, tout bagay. Nou jwe bon, nou jwe wòl bon moun, nou jwe wòl move. Mwen menm, mwen jwe wòl masisi. Wè, m te wè w te wè feyton. M te wè yon pati ladan l, wè. Depi yo di w, ou pral jwe tèl wòl. Si w pa ladan l, tout di w pa ladan l. Men depi w ladan l, se fè l jan l ye a. Pa retire anyen ladan l. Depi w retire l, gate. Wè, wè, sa se vre. Se sa k te mennen m, fè m jwe wòl avèg. De avèg a vin wè ankò. Lanmou kè m li ye. Avèg la, ou rekonèt doktè Kevin? Sa l ye pou ou? Se li menm ki ap goumen avè m nan tout sitiyasyon, nan tout tribilasyon m ye la, se li menm k ap goumen pou mwen. M pa rekonèt li de vizaj, men m toujou konn tande l ap pale. Ebyen ok avèg la. Doktè Claudine, men avèg la nou mennen ba ou. Mete plis siveyans sou li pou sa pa repete ankò, ok? Wi, mèsi. Ok. Chéri. Bon, e bagay sa ou menm pa k konnen an. Se vre, ou nan vin wè. Wè, ou fè tout tan w avèg, aprè sa ou vin wè. Men m te gen yon bon doktè. Wè, nou pral pale de doktè sa. Non, doktora, paske fò mete l o pliryèl. Non, ou bon doktèz, ou chanje mo a. Doktèz. Li di, menm lè li ta lakay li, Wè. Se pou moun, wè, nan sinema, se yon moun met chapo ba devan l. Non, sa se yon gwo moun, sa se yon aktris fenomenal. Mwen, wè, mwen tire chapo ba. Wè, madanm sa, chapo. Didine, Claudine. Ou konprann sa m di w la? Paske, wè, se yon moun, epi pou wè rankont mwen menm avè l. Wè, wè. Paske, imedyatman ke sinema, se tankou m ta di w se yon lekòl. Wè. Li fè w rekonèt moun ou pa t janm panse ke w t ap rekonèt. Wi, sa se vre. Mwen nan machin, madam nan vini, li monte. Li chita bò kote m. Men m pa t pran tan pou m te di l, ou se yon aktris? Li di m, wi. M di, o, men ki kote ou prale? Li di m li prale Las Americas. M di, a bon? M di, mwen gen yon pwodiksyon, men kòman l ap mache, men kòman l ap mache. Mwen gen yon feyton, m ta renmen entegre w ladan l. Li di m, o, vrèman? M di, wi. Li di m, ebyen, pa gen pwoblèm, ou mèt ban m nimewo w, n ap pale. Bon, yon nimewo. Wè, wi. Ou konprann? Nimewo pwofesyonèl pa prive. Non, wè, wè, se sa, se sa. Si w pwofesyonèl, nimewo prive, prive, non, ou p ap janm gen piblik la. Oubyen gen de nimewo. Egzakteman. Wè. Li ale vrèman, li fè tan. Yon bon jou, mwen wè moun nan, li ekri m. Lè l ekri m, li di m, se mwen menm entèl, Claudine, e ou te rankontre avè m nan machin nan, se sa. Eskize m pou tan, se paske m pa t janm te fè, m pa t janm te konekte, ba. M di, pa gen pwoblèm. N ap pale, n ap pale. Epi se konsa, se li menm ki ban m premye swen nan lopital Savana Perdida. Li ap pran swen m, l ap pran swen m, jis ou wè fim nan, feyton an vin rive, jan w wè l te rive la. Konprann? Li di, anfen, se yon madanm, m pa wè sa m ka di, m pa gen mo pou li. M pa gen mo pou li. Sa se yon bon moun. Gwo aktris, ou konprann? Bout aktris. Bon bagay, bon bagay nèt, bon bagay. Konprann? Epi kouman, e li gen ti sè l la tou, e Kasou. Non, non. Ou konprann Kasine Dessein, yon lòt fenomèn ankò. Bon aktris, bon aktris. Tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. Bon aktris menm. Wè, e, ok, pandan n ap pale de doktè Didine nan, lè, kouman, ok, nan tribilasyon avèg la, e, doktè Didine, kouman, gen anpil sèn, l ap pase ti men sou ou, e, ki jan w santi w? Zye w fèmen epi w fi ap pase men sou ou. Bon, bon, gon bagay. Renmen, renmen gon bagay ladan l, m pa konn si tout moun menm jan avè m. Si w bwè, w ap fè m bwè tou wi. Wi, ou rèd wi. Ay. Paske, nan maladi, pa ka gen renmen. Wè, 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 wè. Paske w ap panse ak kote w ye a. Kilè w ap sòti la? Èske w ap sòti? Hein? Se de bagay wi. Kilè w ap sòti? Men èske w ap sòti? Ou ka malad ou di, ah, m ap refè. Men kilè? Men èske w panse tou, èske w pa panse ou ka mouri? Ou gen dwa pa janm sòti. Depi w mouri ou pa sòti non. Nou pa sòti non. Sa vle di, pandan li menm l ap pase men sou mwen, l ap di m ke l renmen m. Men sa pa t janm te nan may mwen mwen menm pou m te renmen l tou, paske imajine w, yon moun ki wè yon moun avèg, l ap di l li renmen l. W ap pase m nan betiz. Ou konprann? W ap pase m nan betiz. Men, pa kont, m toujou ap panse, lè m refè, m ap renmen kanmenm. Fò n renmen. Paske pou sèvis li rann mwen. Wè, wè, wè. Kòman m pral peye l yo? Moun nan son li pa t janm te mande w yon goud. Yon goud, wè, wè. E li prè pou l sòti avè w, al fè w fè ti pwomnad, jis pou panse pa fin avè w. Konprann? Men lè nèg vin wè, nèg vin wè bèl moun sa a, konprann? E li di, bon, nou ka renmen. Yeah, wè, wè. Wè, kouman, gen yon sèn, kouman nou wè, kouman, yon bann vakabon, pami yo Flo, te kidnape avèg la. Flo sa se yon nèg sanfwa. Flo se yon nèg sanfwa li ye. Paske lè w wè nèg yo, pou y al fè yon ti pwomnad avè m, epi nèg yo nikman rive, yo kidnape l. Mete m yon kote fè pil tan, e lè yo vin resi vle remèt mwen an, kòb ankò y al pran sou do m. E pa bliye, big patnè m. Wè, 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 wè. Se li menm ki t ap mache avè m. Epi lè l fini pou l fè m tout aksyon sa a. Wè Flo? Bondye ap pini n kanmenm pou sa l fè avèg la. E pa mwen non. Kouman? Jij la pa Flo apa. Oh, apa, apa. Ou pa ka wè yon moun avèg pou fè l tout abi sa a. Se abi. Se abi. Yeah, man. Wè, kouman, e, kouman gen anpil moun ki panse, ou konprann, kouman anpil moun k ap gade sine, k ap gade bagay sa yo, kouman yo, kouman toujou panse, e kouman, e, kouman nan chak sèn yo, kouman tout, non, tout aktè yo toujou la. Tout nèt, tout nèt, tout nèt, tout nèt, tout, ou konprann, e kouman, e bon, tout nèt toujou la. M pa konnen kouman, si w ka esplike moun yo, e kouman, e, ki, kouman, kijan pwodiksyon yo fèt, ou konprann, si se, kouman, e pa sekans, e m pa konnen kouman, e, bon, kouman se randevou nou bay aktè yo pou sèn pa yo, e menm espesyal a pa yo, e m pa konnen. Bon, ou pa ka pral fè yon feyton, ou pa ka pral fè yon epizòd, epi si l gen 50 moun, pou pran 50 moun nan met dèyè do w, ou pral filme. Se pa tout ki pral filme. Nan yon epizòd, ka gen 3 sèn. O, 4 sèn. 4 sèn nan, li ka genyen 8 moun. Pa egzanp, si se pa 2, o si se pa 3, sa pral pran, gen sèn, se 2 moun. Konsa tou gen sèn ki kapab 4 moun. Men 4 moun nan, yo kapab jwe, yo pa rekonèt. Nou jwe non sèl, Epi moun nan jwe avèk, li jwe avèk, m jwe avè w, ou menm ou jwe avèk yon lòt, lòt moun nan pa rekonèt mwen. Konprann? E nou nan sèl la. E li fèt, li fèt pa sektè, pa katye. Lè w a pral filme, ou bay randevou, nou pral filme, tèl moun gen tèl sèn. Nan sèn sa a, l ap gen tan moun. Se mezi moun sa yo bezwen. Epi, lè yon lòt jou, ou ka pral pran yon lòt pòsyon moun. Malgre, malgre, gen moun, chak sèn li oblije la. Paske moun sa a se magi li ye. Li patisipe nan tout. Konprann? Li patisipe nan aktè prensipal la, li jwe chak lè gen sèn. Sèn. Ok. Paske li menm li pa ka pa la. Gen aktè prensipal la, si l nan nan feyton an, li ta pati, feyton sa sanse kanpe. Tèt chaje. Se sa k fè, lè w ap envite yon moun nan yon feyton, ou mande l, ki tan w ap ka ban mwen? Ok, ok. E ki tan w ap pran ansanm avè nou? Pou konnen ou menm ki wòl ou pral ba l jwe. Ok, ok. Paske si moun nan se yon moun ki fè ale vini, ou pa oblije ba l yon sèn, ou pa oblije ba l yon wòl ki stab. Moun sa ou ka pran l sizantandi, l parèt ou pran l, ou ba l jwe yon bagay ki tou fini. E si moun nan, li vin gen yon pou l pati, se pati l ap pati, ou oblije tiye l. Ok. Ou oblije fè yon bagay avè l kanmenm. Ok. Ah, m pral fè yon feyton, ou konprann kouman pou m ka fè Flo pati. Sa w wè? Non. Flo mechan twòp. Nou pap fè l pati, n ap tiye l. N ap tiye l. Flo, n ap tiye l. Wi, n ap elimine l. Paske nonm sa, li twò mal. Konprann? E, sitou mwen menm, bon mwen li pa vle wè m menm. Tout kote l jwenn avè m, se dyèl. Ou konprann? Tèt chaje. Gade yon Anèl, yon Anèl nou te fè. Wè, oh, wè, wè. Sa a moute chanèl la, wo. Sa a pase, sa a pase a vitès. Anèl sa a bon. E, kòman DJ a rele? E, kòman, kòman? Top Sound. Oh, Top Sound, Top Sound gen avè m. A se Top Sound ki tire m. Top Sound gen avè m. Sa vle di, nèg yo se kote, tout kote yo jwenn mwen. E, Top Sound sa a, li fè anpil bagay ki mal. Yo fè m konnen m te gen yon ti ji sou yon pal kè l pase l pran etan m te avèg la. Misye pa vle wè m menm. Oh, misye ladann tou. Wi. Yon ti ji al achte pou mwen, yo met ji a bò kote m, nèg pa wè. Wè, wè, wè. E, epi, ti kouzin mwen ki te ansanm avè m nan, l al achte yon bonbon, lè pou l vini. Top Sound gentan pran ji a. Top Sound pran ji a. E lè l ap mande m, pòdyab mwen, bon sa m konnen. Moun avèg konn wè. Non. Top Sound pase l pran ji l, l al bwè. Konprann? Sa vle di, nèg yo, nèg yo fè avèg lan anpil mal. E pa mwen non. Sa vle di, mwen menm nèg yo, nèg pa m yo ye, yo alèz avè m. Men avèg la, avèg la pase anpil mizè avèk nèg yo. Ay. Wè, men, men kounye a, kouman, sou kisa, kouman n ap travay menm avèk, kouman, nan Flo Production? Bon, Flo Film. Non, m twòp di Flo Production, Flo Film. E menm bagay la, vle di, se Flo Production, epi nou rale yon ti piti ki soti anba l ki di Flo Film. Paske se film, ou konprann? E Flo Film. E pou le moman, nou gon jan n ap balanse. Paske bagay yo enpe anmèdan. Depi pou karantèn, pou rive a no jou, ekonomik lan ap bat nou. Epi tan an, paske imajine w, si w pral met yon jou, ou pa gen yon kote, ou pa gen yon resous ke w pral pran. Sa vle di, la ba fanmi an ka mal pase nan men w. E fòk w al met jou a, jis pou kapab jwenn kòman pou soutni fanmi an. Kay pou peye, e timoun pou manje, timoun pou lekòl, sa vle di, ou pa ka bay sinema prèske tout tan. E sinema l ap ba ou, men se avèk sa w fè a. Sa vle di, lè, pou moman koulye a la, nou pa gen pwojè. Nou gen pwojè prepare, men nou pa gen pwojè ki nouvo pou n lage sou chanèl la, men nou pral travay pou sa. Wè, wè. Bon, m wè kouman, e Flo Film tou kouman gen yon, ah, e kouman gen yon feyton k ap byen mache, wè, Story Show. Story Show, men. E, ou konprann, e, ki vrèman, vrèman, vrèman bon, ou konprann, e de trè bon konsèp, ou konprann, men. Ou konprann k ap byen mache. E kouman ou ladan, kouman, e ou nan pwojè sa? Bon, pwojè Flo Film, se pwojè Titus. Men, mwen poko patisipe nan pwojè a. Rezon, piblik nou an gen yon pwoblèm. Pou le moman, ou wè tout konsèy ou te ka vin avè pou piblik lan, pou l te ka rafrechi memwa yo, yo pa bezwen l. Non. Ou pa bezwen vin avèk bagay santimantal pou yo. Ou pa bezwen vin avèk bagay tankou bagay sosyal pou yo. Yo pa bezwen bagay konsa. Kouman toutouni, bagay toutouni. Egzakteman. Se bagay sa yo bezwen wè. E di, se sa k fè yo plis fokis yo sou TikTok. Wi, se sa. E la ou jwenn moun, ouf, moun nan nenpòt jan, jan l ye a. Men nou menm nou pa oblije fè l konsa. Paske nou gon piblik li gen tout kalte moun ladan. Wi, wi, se sa, sa se wi. Wè, ide History Show an, si moun yo te konnen, yon bagay levanjil mezanmi, yon bagay biblik. Yo ta fokis sou li, yo pa gade l. E di piblik la, sa l bezwen an, se li pou ba li. Ebyen kisa pou n fè? Nou pral oblije bay piblik la sa yo vle a. Men nou p ap ka ba yo l jan yo vle l la. N ap moderize li. Ou konprann? E nou pral travay pou piblik la. Ok. Ebyen, nou pral, e kouman, e nou pral fè, kouman, e yon dezyèm poz nou. E lè n tounen kounya, nou pral pale de lòt bagay. Kouman nou pral antre, kouman nou pral fè yon ti pale de, kouman ou vle pale de politik Ayiti? Paske fò m mande w kesyon, paske tout Ayisyen kouman? Bon, ok, e kouman nou konnen jodi a, kouman, e peyi nou kouman ap pase yon, kouman, yon enpas nou ka di. Yon enpas, ou konprann, bagay yo rèd, rèd, ou konprann, rèd anpil. Antouka, nou pral fè yon ti pale de sa tou piti. Si ke w pa vle antre twò fon, ou mèt rete akote. Politik Ayiti bay tèt fè mal. Sa a se vre. Paske ban m di w, mwen menm, se yon sèl moun e mwen renmen mizik, an palan de mizik li, epi li vin rive nan politik, mwen wè ki gen sans imen nan tout mizisyen nou genyen yo ki al patisipe nan politik. Li pa lòt moun ke Gracia Delva. Sa se, se blada. Paske depi nan mizik li, li fè w santi ke sa k ap pase Ayiti an fè l mal. Men apre sa, ou wè tout lòt nèg ki kite mizik k al nan politik? Non, sa se brase y al brase. Brase. Yo pran bò isit, yo pran la, epi anyen ankò. Paske imajine w, yon peyi, si nèg yo t ap fè yon bagay pou peyi a, yo elimine yon prezidan, paske yo di bagay la te mal. Wè, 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 men kounye a. Alò koulye a la, li vin pi mal 4 fwa pli. Epi yo di se li menm ki pa t bon. Nèg yo mechan. Kite yo. Nèg yo mechan. Paske si m ap viv Sendomeng, se pa paske, e pa paske m anvi viv Sendomeng. Wi. Ki sa m jwenn Sendomeng pou m ta anvi ret ladann konsa? Men ki sa m pral fè laba tou? Laba se ankò pi mal paske ou avèk kè sote, ou konprann? Ou konprann? Paske kouman laba, ou konprann? E se jou ou wè a se li ki konte pou ou. Ou pa konn sa w ap wè demen. Ou pa konn kilè w ap rankontre a nèg yo. Nèg yo, se kòmsi m ta di w y ap mache met panye sou tèt poul. Ou vin tou, Ayisyen vin tounen ti poul. Nèg yo met panye sou tèt ou nenpòt lè yo vle. Nenpòt lè yo vle. Konprann? Sa vle di, m pa jis renmen pale de politik Ayiti paske sa tèlman fè mal, ou vin pa sanble avèk moun. Sa se vre. Ayisyen vin pa sanble avèk moun. Ayisyen koulye a, li se yon bagay. Men li pa yon moun. Pa yon moun. Li pase, tout kote ou rive, y ap gade w, malgre ou pa konn anyen, ou pa laba non, men ou menm, se ou menm k ap peye konsekans lan. Se ou menm ki peye konsekans lan paske se ou yo wè. Lòt nèg yo menm, y ap fè pòch yo. Fè gwo malèt yo, pitit yo laba, madanm yo laba, epi yo di w, barikad la se li k avni yo. Mwen barikad avni m tou. Barikad la se li k avni. Se li k avni yo. Sa se André Michel. Ou konprann? Sa vle di, jan de moun sa yo se moun ki ta oblije dè bawo. Men sa k pral mete l? Pèsonn. Sa k pral mete l? Bagay la tèlman fè mal. Non, nou pa ka pale de sa. Nou oblije bay vag sou sa. Epi ok, mezanmi, n ap fè dezyèm poz nou, n ap tounen talè. Epi, mèsi pou lanmou an, mèsi pou akseptasyon an. Kontinye pataje, kontinye pataje paske nou konnen emisyon sa li fèt pou veyikile kilti nou pa bò isit. Epi tou, si nou jwenn chans la, Dominiken ba nou posibilite pou nou mete yon emisyon ayisyen, yon emisyon kreyòl isit, se yon bagay ke nou dwe bay anpil, anpil, anpil valè. Kenbe la epi n ap tounen touswit. Somos Laboratorio Clínico Beltré Rojas. Desde más de 25 años cumplimos con la función vital en el cuidado de tu salud. En nuestro laboratorio puedes realizarte tus análisis clínicos en general. Somos un personal confiable, responsable y empático. Estamos ubicados en la calle Pablo Neruda, número 5, justo detrás del teleférico en Los Tres Brazos, con el teléfono 809 388 0003. Laboratorio Clínico Beltré Rojas. Tu salud es nuestra prioridad. Una familia con propósito es. La que alaba a Dios y permanece en oración. Y busca la intimidad con Dios día y noche. La que prefiere obedecer a Dios antes que a los hombres. Las que se aman y se respetan mutuamente. Somos esa familia. Po! Po! Depi nou wè m, nou wè kiyès sa. Titus Jean Destin. Ou kapab di avèg la tou, paske gen anpil moun ki rele m sou non sa. Nou wè sa? Sa se Eric on TV Show. Li pa gen de non, on sèl non. Gade, w ap wè Facebook, YouTube, Instagram. Ou wè tout sa yo la? Pa bliye al sipòte l. Abòne, pataje, epi like. Eric TV Show! Aktè, pwodiktè pa nou an, mezanmi pa bliye l. Ba l love la pou nou. The best is yet to come. Nou retounen yon lòt fwa ankò, Eric on TV Show, emisyon pa w la, emisyon ki fèt pou veyikile kilti isit nan Sendomeng. Ebyen, mezanmi, nou retounen avèk gwo aktè sa ankò. E kounye a nou pral pale de, bon, nou konnen yo di an fransè, les goûts et les couleurs ne se discutent pas. Ou konprann? Chak moun gen gou yo, chak moun gen koulè pa yo, bon, chak moun gen bagay pa yo ke yo renmen nan lavi a. E Titus, ou renmen lavi, ou renmen viv. Yeah. E lavi a e pa renmen m renmen l ankò non. M love li. Ou love li. Ebyen ok. Ok. E èske kòman, kòman sa poko janm rive w, kòman pou ou rete sèl, ou menm, ou menm, ou menm on kote, epi pou ap kriye pou dlo poko, kòman pou dlo pa sot nan zye w. W ap kriye kòman pa anndan, ou konprann, anndan w. Bon, sa se yon bagay ki fèt souvan. Pa egzanp, gen de bagay ki pase w. Lè l pase w epi w ap reflechi, sa konn tèlman fè w mal, pito dlo te sot nan zye w, tout moun ta wè w ap kriye. Pafwa moun konn ap pale ansanm avè w, ou pa konn sa moun nan di. Sa se lè w ap kriye nan kè. Sa vle di w kriye anndan, moun nan pale ou pa tande. E tandike l anfas ou. Paske ou tèlman lwen, sa l ap di a pa enterese w, epi menm dòmi ka pran w kote w chita, pandan l ap pale ansanm avè w. Paske lè w ap kriye anndan, dlo p ap sot nan je w. Sa se yon bagay ki rive m souvan. Ok. Sa se strès. Ok. E, bon, gen de bagay ki fè m mal anpil. Kouman se lè m wè, kouman ye timoun k ap pase mizè, timoun ki malad, ou konprann, e kouman k ap pase mizè, epi avèk, ou konprann, e granmoun ki pa konn li. Ou konprann, moun nan mèt, ou konprann, e granmoun epi, ou konprann, kouman li kenbe yon fèy tèt anba nan men l. Ou konprann, lè m gade l, sa touche m anpil, anpil, anpil. M pa ka fè anyen pou sa, men Ou konprann, mwen santi m mal anpil, anpil, anpil. Ou konprann, e kouman, e kouman lè m wè bagay sa yo. E Titus, e nou konnen, e kòm chak moun kouman, e nan lavi a gen gou yo ak koulè pa yo. E yon manje ke w renmen, ke ou pa ka kwit. Bon, m p ap ba w manti. M pa yon nèg ki tèlman gen manje ke m renmen. M se yonn nan moun ki manje tout manje. E konsa tou, m gen dwa pa manje manje a. M ka goute l pou m pa mouri. Wè, wè, wè. Men m pa yon nèg ki gon manje vrèman, yon manje, ah, tankou moun nan gen dwa di w, ah, manje sa e manje prefere m. M pa konsa. Konsa m ka rive w ap manje, ou wè m chita m manje ansanm avè w. Demen si Dye ve pa kont m gen dwa tounen w ap manje menm manje epi m di w non m pa vle. Ayiti se konsa m ye. Wè, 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 wè. Se depi m piti, se konsa m ye. Wè, m ap tounen sou Flo ankò, Flo toujou gen pwoblèm avè m. Lè m parèt li di m, m di m pa vle. Li di non fò mwen, m pa vle. Konprann? Sa vle di, se konsa m pa gen manje prefere. Ok. E Titi, ou konn al legliz? Wi, m konn al legliz. Mwen te konn al legliz. Paske pou le moman, m gen lontan m pa antre nan pòt legliz. Ok. Men, ok, men kouman, piske ou pa antre nan pòt legliz, e bon sa vle di kouman ou pa janm ouvri bib tou? Bon, m pa t ap fè gwo mal, m pa t ap fè tèt mwen gwo mal sa a. Paske Bib lan fò w vizite l. Ou gen dwa pa vizite yon legliz. Men m vizite Bib prèske chak jou. Paske gen yon seri de rechèch ou sipoze fè k ap bon pou ou, k ap ede nanm ou. Pa sa moun nan pral di a. Men ou menm tou fò w chèche l tou. Pafwa moun nan ap ba ou l, li pa kenbe l. Ben, m pa bezwen w ban mwen, m ka chèche l. M ka chèche l tou, wè. M chèche l, m konn kisa pou m fè, m konn kisa pou m pa fè. Ok. E, kouman, ok, lè w te konn al legliz, kouman, e se si ke w te gen vèsè ke w te renmen chante, non, e, kouman, gen chan ke w te renmen lè w te konn ale? E, ou sonje kèlke nan yo? Bon, lè m te konn al legliz, se te bagay, lè sa m te sou kòmandman granmoun. E bagay lontan n ap pale la. Bagay lontan, e se bagay lontan. E paske se vin met rad sou ou, ann al legliz. Ou pa ka di ou pa prale. Non, non, non. E di lè sa, imajine ou. La pa gon bagay ou pral, pa gen anyen ou pral kenbe la, non. Ou konprann? Se vin met rad, Ann al legliz. Moun nan li tou gen rad li prepare, se inikman li di w benyen, met rad, ann al legliz. Lè w rive w chita legliz. Lè lide yo di yo pou yo lage, n al lakay ankò. Pa t gen yon bagay ki te, ou ta pral pi renmen pase sa. Ou konprann? Wè. E sineyas, pwodiktè televizyon, pwodiktè fim, ou konprann, e kouman, montè, fotograf, e ki modèl ou nan mond sa? Fim, kouman, avèk kouman, e kouman, ki fim ke w plis renmen, ki aktè, aktris ke ou konprann, e ke w renmen? Kouman ke li etranje oubyen ayisyen? Bon. E, m se yon nèg ki toujou, mwen, plis bagay mwen renmen, mwen renmen bagay kiltirèl. Ok. Paske, depi yon moun w ap fè yon bagay, li pa kiltirèl, m ka gade l. Men m pa renmen l a 100 pousan. Se pa pou san rezon ki fè mwen renmen mizik Walner? Walner Peyizan. Walner Peyizan. Oh, byen sa. Se pa pou 100 rezon ki fè m renmen l. Paske m renmen lakay mwen, m renmen peyi m. M t ap renmen rete ladan l. Ki, kòman ou prale? Ou konprann? Sa vle di, se jan de mizik sa yo, m toujou renmen tande yo pou m ka pran, atire m avèk mizè frè m yo ap pase. Paske chak lè w tande yon mizik konsa, li fè w panse anpil. Wè, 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 wè avèk peyi w, avèk mizè. Li fè w panse plis avèk mizè. Nou menm, nou gen dwa gen yon chans. Nou ka fè 2 goud menm lè ou redi tou, men ki pa menm jan. Gen moun la bakpak ki pa janm manyen kòb nan men l. Kòman l pral manyen l? E lè l fè efò, lòt la wè se pou l kidnape l. Kidnape l. Konprann? Vle di, se konsa bagay yo ye. Sa tris anpil menn. Sa tris. Wè. E, bon. Kouman e, e, e nan mond sine a, kouman, e, kiyès, kouman, e, kouman ki aktè prefere w, ki, e, de ki modèl ou genyen menm? Bon, e, nan fim mwen renmen, m pa konn si w konn gade Le Prince à New York. Wè, wè, wè. André Eddie Murphy, lòt nèg yo ankò. Sa vle di, misye se yon nèg Se wè si m t ap fè yon aktè, fòk se yon bagay konsa m ta, se yon aktè konsa pou m ta ye. Rezon, nèg la ba w yon bagay ki pi, Wè nèg la kote paran l gen anpil kòb, li leve l al pati, li kite zòn li, li prèske ap mande. Yo pa konn ki moun li ye. Wè, vwala, Se yon bagay konsa m renmen. Sa, fim sa bèl anpil. M tèlman renmen fim nan, epi se yon bagay konsa m ta renmen fè men. Yeah, sa bèl anpil. E m renmen fim sa anpil. Wè, konprann. Bèl egzanp. E Titus, e kouman yon fotograf ke w renmen? M pa konnen si w konnen, paske w konprann, paske w konprann, e moun sa yo kouman prèske viv, e m pa konnen, dans l'oubli, m pa konnen, paske w konprann, moun sa yo konprann, e kouman, e moun wè èv yo, men moun pa tèlman konnen yo, fotograf yo. Bon, se jan w di l la. E vre, moun wè èv yo, moun renmen yo. Ou gen dwa renmen. Wi. Travay la, men w pa janm rekonèt pèsonèl la. Sa vle di, fotograf, se yon pwofesyon moun ap gade sa w fè. Sa w fè. Pa egzanp, mwen menm, m ka rive yon kote, m fin fè yon travay, yo pa janm wè m yon jou. Sa vle di, ou pa prèske ka di, men ki, ou pa rekonèt moun nan vre. Wi, paske w konprann, kouman si se yon atis pent, ou konprann, e kouman, e kouman non ekri anba tablo a, ou konprann, men fotograf la, ou pa ka ekri non nan foto a. Non, ou pa ka ekri foto moun, ou pa ka ekri nan foto moun. Se sa. Men m renmen tout fotograf k ap fè yon bèl travay. Bèl travay, yes, ok, m konprann sa w di a menn. Epi depi fotograf la fè yon bèl travay, m pa bezwen rekonèt koulè, m pa bezwen rekonèt non, men m renmen tout fotograf ki fè yon bèl travay, m di yo bon travay. Wè, wè. Wè. E, n ap tounen ankò, e kouman, e, bon, nan mond sinema, e, kouman, e, ok, ki pi gwo rèv ou nan sinema, kouman, e, kouman, e, kouman, nan ki fim, kouman, ke w santi ke w ta renmen jwe, paske, kouman, bon, e, kouman, nan Sendomeng, yo fè anpil, anpil, anpil fim, kouman, ki mande anpil moun, e, kouman, e, kouman koulè nwa, etsetera, etsetera. Ki pi gwo rèv ou menm, e, kouman, e, bon, nan sinema menm? Bon, nan sinema, bon, mwen menm, si m te ka wè koulye a pandan m ap pale avè w la, m te nan Hollywood, li t ap rete m pi byen. Sa se rèv tout moun. Wi, paske imajine w, lè w ap fè yon bagay, tout moun rekonèt ou, tout moun konnen w, ou viv de sa w ap fè a. Pa bliye, nou menm nou nan sinema, men se jwe n ap jwe. W ap redi epi w pa ka jwenn anyen vrèman. Sa di, imajine w, ou oblije al travay pou vin fè sa sinema bezwen. E tandike sinema l ap bay kòb. Ou konprann? Sa vle di la, bagay yo tèlman grav. An palan kouman de sinema ap bay kòb. Kouman ki pi gwo tchotcho ou manyen deja? Ou konprann? Kouman sinema fè w manyen? Ou konprann keswa kouman? Ou konprann sou kòb YouTube ba ou avè Flo, koko konnen. Bon. Kesyon pyèj. Sa se madan Flo ki poze, ki ban m kesyon sa pou m poze. Bon, sinema, pa bliye, nou se yon ti chanèl. Nou se yon ti chanèl. De 100 dola, 150 dola, imajine w. Wè, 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 wè. Sa vle di, lè l vini, e nou se yon staff, e nou pa manje pou kont nou. Wa imajine w, lè w gen 150 dola pou yon staff, konbyen w jwenn? Sa vle di la ou menm wa reponn kesyon an. Di Madan Flo reponn kesyon an. Madan Flo w ap gade emisyon an, donk repons la nan men w. Ti Jis, nou prèske fini emisyon an. E kouman, kijan moun yo, kouman yon moun kouman ki ta renmen rantre an kontak avè w, e ou konprann, e kouman ou ka kontakte w, e nou ba ki vwa menm? Bon, pou yo kontakte m, yo kapab jwenn mwen sou WhatsApp, ki se 829 742 75 34. Osinon, yo kapab jwenn mwen Titus Jean Destin, a commercial punto com. E di sa se pa rapò a Facebook oubyen Instagram, m pa tèlman pase pou le moman, m paske pa bay. Men m kwè y ap jwenn mwen kanmenm, paske l pa gon lòt non. Wi, wi, Titus Jean Destin, depi w teke w ap jwenn li. Wi, wi, fasil. Wi. Ebyen ok. Bon, nou pa konnen kouman, kouman, si gon bagay ke w ta vle ajoute, kouman yon konsèy ke w ta vle bay, byen avan ke nou fini. Bon, pou Ayisyen frè m yo k ap soti Ayiti, k ap vin isit, kòm isit gen anpil atis ki soti Ayiti k ap viv isit, men se moun ki pa nan pwoblèm, m kapab di. Paske moun sa yo gentan fè chita l deja. Wè, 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 wè. Sa vle di nou gen anpil gwo atis isit ki gentan fè chita yo. Men e sa k ap vini ki pa konn kote yo pral mete yon jou travay. Alò, m ta swete yo pa mache ilegal, si w ap vini, vini legal epi pou moun nan ba w respè w. E si w ta ilegal tou, chèche yon kote lè w ap viv yon kote, rete nan silans ou. Fè yo renmen w nan zòn ou. Fè yo renmen w, epi ou menm, menm lè imigrasyon ta parèt, yo menm y ap kache w. Wi, wi, sa se vre. Ou konprann? Yo konsa vrèman, yo solidè. E konsa, e sèl konsèy sa m ka ba yo, pou pa fè sa ki mal. Nou pa ka pran plis chaj ankò, nou menm k ap viv isit Sendomeng, pou Ayisyen sot Ayiti, pou vin ban nou plis chaj. Chak lè w fè yon move bagay. Wi, bon se nou menm yo di. Ayisyen, los Haitianos, se sa. Nou menm nou gen anpil tan n ap viv la, men chak lè nouvo a vini l fè yon bagay, yo di Ayisyen yo. Sa fè m mal. E si n ap vini, vin byen. Wè, wè, vin byen. Ebyen ok mezanmi, nou tande pawòl la, ebyen, pran, m espere nou ta pran konsèy sa epi pran ti bout pati sa, pibliye l tout kote pou tout Ayisyen yo pou ka wè l. Bon, se yon reyèl plezi ke nou te, pou nou te gen Gwat sa, gwo tonton aktè sa, nou ka fè anpil, anpil, anpil bèl bagay Sendomeng. Epi Eric on TV Show, emisyon an, epi n ap wè ankò lòt samdi, si Bondye pa tounen. Kenbe la, epi toutotan gen Ayisyen, Ayiti ap toujou egziste. Bye bye. Yes, Ok.